Hi, se Dadou, Gran Chire. M gen yon kesyon m ap reponn an piblik. Avan m reponn kesyon an, m te vle fè yon ti kanpe pou nou wè m, paske m konnen gen yon pakèt moun ki renmen wè m, moun ki renmen wè m yo. E m ap tou pwofite mande nou kijan nou wè m. Kijan w wè m? Si Dadou Gran Chire sipoze fè dayèt toujou, di m, ban mwen feedback, ekri anba videyo a, di m kijan w wè m. Di m èske m sipoze al nan gym lan kounye a paske vant lan kòmanse twò gwo. Di m, just di m kijan w wè m avan m kòmanse videyo a m te vle fè nou wè m ok paske m konnen nou gen lontan nou pa wè m gen moun k ap like oh Dadou m ta renmen wè kò m nan ebyen men Dadou Gran Chire. M pral reponn kesyon an an piblik paske moun nan ban m pèmisyon pou m reponn kesyon an piblik. M gen yon zanmi ki tèks mwen, li di Dadou Gran Chire, èske yon relasyon ka baze sou sèks sèlman? Ok. Yon relasyon ka baze sou sèks sèlman, se si se sa w vle. Paske gen plizyè, plizyè lòt bagay yon relasyon ka baze de. Ou konprann? Ou pa ka jis nan yon relasyon avè yon moun pou di se sèks sèlman ou pral fè avè moun nan. Ou konprann? Ou pa ka rete se sèks, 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 sèks. Men, m ap pou m reponn avèk kesyon w nan, wi, yon relasyon baze de sèks. Paske lè w avèk moun nan, ou sipoze fè sèks avè l. M pa pral just, m pa pral just di konsa, oh, m avè moun sa a, m pa pral fè sèks avè l. Si m pa fè sèks avè l, li pral fè sèks avè yon lòt moun. Paske se imen nou ye, san n ap mache. Menm jan w wè san w ap mache a, san gason ap mache tou. Gen yon pakèt bèl moun deyò a, moun ki anfòm, yon pakèt gwo bouda k ap pase, moute, desann. Moun nan gen zye l ap gade. Si w pa ofri moun nan, w pa ba l sa l bezwen an. Si l gon mantalite vagabon e pa gen youn nan nou ki egziste, kit ou fi, kit ou gason, ki pa gon ti mantalite de gade sou kote. Ou pral, pye w ka chape, ou konprann? Ou ka fè yon erè. E sa k fè gen yon pakèt moun ki cheat, paske yo nan yon relasyon avè moun nan, yo pa vle fè sèks. Yo pa vle bay bouboun nan, moun nan ap konsève bagay lan. Mande w poukisa l ap konsève l, ou pa konnen. Mwen menm, m pa di fanm pou al mache ba bouboun ou tout kote. Li pa fè sans. Ou pa ka ap mache bay bouboun ou tout kote. Lè w chwazi yon moun, ou di moun sa, moun sa se patnè m li ye, m renmen moun sa, m vle fè vi m avèk moun sa, ou marye avèk moun sa, ou rantre nan kay avèk moun sa, ou fè pitit pou moun sa, ou still ap sere bouboun ou, poukisa? Li pa fè sans. Paske relasyon an, menm ke w tande tout sa w tande a, gen yon bagay ki enterese moun nan. Se yon enterè jwenn. Sèks lan bon. Li renmen sèks la. Poukisa yon gason, lè yon gason kite avèk yon fi, ou wè l tounen avèk fi a? Se paske li gen yon bagay li jwenn nan fi a. Sèks lan bon. E lè w ap fè sèks, ou gen pou fè sèks pou sonje sa k fèt lan. Gade m byen pou wè sa m ap di w lan. Gen de lè w ka fè sèks avè yon moun, tankou nou toulède gen anvi, nou fè yon kat kanpe. Tou kanpe, ou konprann, ou jwenn mwen la, m jwenn ou la nan kay la la, ou apiye m sou kote a la, nou fè yon bagay paske nou toulède te anvi lòt nou pa t ka kenbe ankò. Men gen de lè tou, fò w fè sèks lan, fò w fè sèks lan hot. Lè m di w hot la, tankou se yon dife. Fò w fè bagay pou sonje lè moun lan ale, lè moun lan soti pou w ka toujou rete nan memwa l, pou l ka panse avè w. Li gen dwa wè yon lòt fanm, men lè l ap panse sa l gen lakay li, sa l gen nan men l, l ap di, hey, m gentan gen yon bon bagay nan men m deja. Li ka fè yon ti pa chat paske nou pa ka trust gason a 100%. Men l ap konnen kisa l gen nan men l. Wi, sèks baze de relasyon. Pou m reponn avèk kesyon w lan. Ou sipoze fè sèks avèk patnè w. Men, si w santi moun nan ap abize w, ou ka fè yon pale avèk moun nan, ou ka di m pa renmen sa paske m pa ka fè l chak jou. E pa tout moun ki ka fè sèks chak jou. Come on. Men, wi, sèks baze de relasyon, I mean, relasyon baze de sèks. Fò w fè sèks, fò w fè bagay, bay bouboun nan mezanmi. Sispann fè mesye yo soufri. M konnen gen anpil moun k ap di konsa, oh Dadou Gran Chire, kounye a m wè w pran yon lòt kan bagay. M pa pou, m pa pou len, m pa pou lòt. M just ap fè yon mesaj pase. Wi, ou ka fè sèks avè nèg ou.